Bonjou lemond, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Nou di w byenvini yon lòt fwa ankò sou Dapiam TV. Tankou w konnen l deja, Dapiam TV se ma connaissance au service du monde. Anpil postilan nan lame Dayiti yo t ap ekri nou pou mande nou, enben, kilè egzamen entèlektyèl la ap kòmanse. Enben, videyo sa a, li menm, l ap trè enteresan. Si ou te gen yon moun ki te enskri nan lame a, ki te al pase premye etap enskripsyon an, enben, videyo sa a, pataje l avèk li oubyen pataje l avèk yon zanmi w pou li menm li kapab pataje l avèk yon lòt zanmi l pou tout moun kapab gen enfòmasyon an a tan. Ministè Defans Ayiti soti yon kominike pou l fè konnen ke, enben, fòs lame Dayiti enfòme tout piblik la an jeneral epi postilan yo an patikilye ke eprèv entèlektyèl pou konkou admisyon, enben, pou vin sòlda FADH la, sa vle di Fòs Lame Dayiti a, l ap dewoule nan Kolèj Kanado Ayisyen dimanch premye septanm 2024 la. Alò, nou vle ke w klè, nou di w byen, se nan Kolèj Kanado Ayisyen dimanch premye septanm 2024 la, enben, w ap gen pou w ale pran egzamen sa. Eprèv entèlektyèl yo ap fèt nan 3 orè diferan, 8 è 30 pou rive 10 è 30, epi 11 è pou rive 13 è boul, epi 14 è pou rive 16 è. Postilan yo dwe verifye orè ki, enben, atribiye avèk yo a. Sa vle di, sou paj ministè defans lan, ou mèt ale, n ap kite link lan anba videyo a pou ou, pou gade, pou wè, enben, ou menm, nan ki tranch dorè w ap tonbe. Li klè pou konnen, enben, fòk ou ta la omwen inèdtan anvan lè yo ba ou a. Sa vle di, si w gen pou antre a 8 è 30, omwen, 7 è 30, fòk ou ta deja sou lakou a pou w ap fè, enben, lanavèt, pou w gentan, enben, prepare w. Toute absence sera considérée comme un désistement définitif. Sa vle di, depi w absan jou sa a, ou mèt tou konnen ou p ap kapab, enben, antre nan lame a ankò. Sa y ap mande pou genyen pou kapab pran egzamen sa a, fòk ou genyen fich enskripsyon an, w ap bezwen yon plim ble, epi yon kat idantifikasyon avèk foto w. Yo p ap pèmèt okenn lòt objè nan sal egzamen an, aleksepsyon si w gen telefòn pòtab ou, oubyen kèk pòtfèy pou òm, oubyen kèk ti bous si w se fanm, men fòk li pa gwo bous. Epi objè sa yo fòk yo rete etenn si se telefòn, oubyen fèmen si se valiz oubyen pòtfèy, jiskaske, enben, egzamen an fini. Y ap fè apèl, epi chak postilan yo, yo dwe prezante nan, enben, sal yo rezève pou yo a, paske ap gen yon siveyan ki pou verifye, apre y ap ba yo esplikasyon. Lè yo fin pran esplikasyon an, okenn moun p ap otorize pou deplase, oubyen si w ta deplase, enben, w ap tou diskalifye lapoula, w ap tou deyò. Eprèv la, fòs oubyen ministè a di l ap gen yon dire 120 minit. Enben, la a, prepare nou manje, pou nou mete fòs sou nou. Epi se yon klòch k ap sonnen, enben, depi yo fin sone, tout, enben, postilan yo dwe depoze plim yo, epi, sa vle di si w ta fè lòt bagay, pa bliye lame a nou di w li fonksyone avèk lòd. Fò w kòmanse montre lòd la depi nan egzamen ou pral pran an. Alò, fè atansyon, paske bagay sa yo, yo, enben, trè enpòtan pou konnen. Ministè Defans konte sou rigè avèk respè ke chak konsiy sa yo n ap aksepte e byen aplike yo pou nou kapab, enben, pase konkou admisyon sa a. Pa bliye, ban nou grenn like pa w la epi abòne, tout enfòmasyon w bezwen sou lame ak lapolis, w ap jwenn ni sou paj sa a.